Bonjou, bonswa. Kòm ou wè l nan tit videyo a, mwen pral montre w kòman w ap kapab genyen ou gade ou telechaje Casa de Papel sezon 4 ke Netflix gen pou difize le 3 avril 2020. Casa de Papel se yon seri ki trè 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 waw! M pa gen anyen pou m di ankò, tèlman seri sa bèl. Donk, Netflix ap difize l le 3 avril e ke m konnen gen yon bann nan nou ki ta renmen gade l e ki pap gen posiblite a. Donk, mwen menm, le fèt ke mwen gen yon kont Netflix, m ap mete l an dispozisyon nou tout, nou tout nèt. Men an retou, m panse ke n ap like videyo a epi abone avèk chèn nan. Donk, kont Netflix sa, m gen pou m telechaje tout sezon 4 la, m ap mete l sou laptop mwen ou bon, telefòn mwen, e ke m pral rechaje l sou yon lòt sèvè. Donk, pa egzanp, bon, ou ka petèt pa konprann, m ap rechaje l pa egzanp si w konnen Drive. Ou konn Drive, ou ka stoke afè w sou li, pa egzanp, foto, videyo, mizik, tou sa. Donk, m pral stoke yo sou Drive. Yon fwa ke m fin stoke yo sou Drive, m ap pataje link yo avè w. Sa vle di link epizòd 1, epizòd 2, epizòd 3, jiska kantite l ap genyen an, e ke ou menm w ap ka telechaje Casa de Papel. E ke menm si m pa ba nou l sou lòt lyen an, m ap bay 2, 3 moun. Donk, moun ki abone, moun ki kòmante, moun ki like, m ap ba yo pati kont Netflix mwen. Donk, ou konnen ke lè w gen kont Netflix, ou ka pataje l a plizyè moun. Donk, m ap fè w se youn nan user yo tou. M panse ke Casa de Papel, jan n ap gade l la, se pral yon seri ki trè, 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 trè move. Donk, mwen menm tou, m t ap tann li. Ah, El Profesor. Si, ta bon. Donk, randevou pou le 4. M panse ke l ap soti le 3 e le 4, w ap ka genyen tout sezon 4 Casa de Papel la. Men, pa bliye, abone, like videyo a, epi share. Wè, share. On ti konsiy. Paske w ap gade m, ou pa like, ou pa pataje. Donk, si toutfwa m pa gen 500 like nan videyo sa, pou pi piti, no Casa de Papel. Donk, w ap like, w ap abone, e ke randevou le 4 avril pou jwenn Casa de Papel pou.